Men si nou kapab pran yon ti ekran fè sa. M gen bagay nan menm pou nou. Ti foto sa enteresan, kite ti foto sa la. L'effet CR7, daprè fanatik Cristiano Ronaldo yo. Men ke m pa vin pale de lòt moun la non, m pa gen tan m pale de moun fini ki gen foli sou moun toujou. Yo moutre w ke gon bann nèg la, se CR7 yo swiv epi yo moutre Messi li menm pa gen atraksyon. E se Busquets, Jordi Alba avèk Messi k al nan Inter de Miami, nan MLS la. Aprè sa, tout moun se wout Arabi Saoudit yo fè. Kounye a, kòm etan done m wè foto sa, epi gon bagay ki vin nan tèt mwen, mete non nèg yo, mete non nèg, pil nèg ki al an Arabi Saoudit yo. Men nèg yo. Neymar an tèt de lis, Benzema, Sadio Mané, Riyad Mahrez, Saint-Maximin, Robert Firmino, Seko Fofana, Marcelo Brozovic, Alex Telles, Kalidou Koulibaly, Ruben Neves, N'Golo Kanté, Jota, Fabinho, Franck Kessie, Edouard Mendy, Malcolm, pardon, Zielinski. M ap ajoute pou nou, e Jordan Henderson, jwè Liverpool. M ap ajoute pou nou ankò gon Eric Dier, ki te konn jwe nan Tottenham, nou mèt mete l nan lis la. Epi m ap ajoute pou nou ankò, gon moun, Milinkovic Savic. M mete nèg sa yo pou nou. Nan lis nou bay la kòm atraksyon, e pa rapò a nèg sa yo ki se atraksyon ki fè ke nèg yo al jwe an Arabi Saoudit epi MLS la li menm, se 3 jwè l jwenn. E m ap tou fè konparezon an pou nou, mesye dam. Sa n panse? Kounye a, sa m fè? M di, bon, kòm etan done ke m wè nou pran yon lo jwè, epi nou di, men moun k al nan, men moun k ale nan, men moun k ale an Arabi Saoudit, epi nou bay se 3 moun, 3 moun fini Barcelone, k al nan MLS. Kounye a, kisa m fè pou nou? M tou fè yon konparezon. M fè yon konparezon 3 jwè sa yo avèk Laurent Blanc ki la yo. E se yon Laurent Blanc la e nou pral wè sa nan konparezon an. Kounye a, kisa m fè? M di bon, ban m gade mwen nan tout pil moun mwen wè la yo, kòm m wè moun yo anpil vre, ban m fè yon ti konparezon. Neymar, m prale nan Lig dè Chanpyon. Neymar gen yon Lig dè Chanpyon. Benzema genyen 5 Lig dè Chanpyon, sa fè 6. Sadio Mané genyen yon Lig dè Chanpyon, sa fè 7. Mahrez genyen yon Lig dè Chanpyon, sa fè 8. Firmino gon Lig dè Chanpyon, sa fè 9. E N'Golo Kanté gon Lig dè Chanpyon, sa fè 10. Fabinho gon Lig dè Chanpyon, sa fè 11. Mendy, se li ki t anba kan pou Chelsea, li gon Lig dè Chanpyon, sa fè 12. Cristiano Ronaldo gen 5, sa fè 17 Lig dè Chanpyon. Epi Jordan Henderson ki non l pa la, li gon Lig dè Chanpyon tou, non m p ap fè koken. Sa fè 18 Lig dè Chanpyon ki lan bò sa. Bò pa itil la. K al an Arabi Saoudit la. Kounye a, lè m tcheke lan bò, ou pa ka montre m lòt bò a? Ti bò k gen pa gen moun nan. Ti bò pa Messi a. Lè m tcheke nan ti bò sa, efektivman, ti bò k gen 3 grenn moun pou 40 moun nan. Messi genyen 4 Lig dè Chanpyon. M te di nou lòt bò a gen 18. Busquets gen 3, Jordi Alba genyen youn. Sa fè 18 a 8 Lig dè Chanpyon ke bò sa bat bò sa. Konpliman. Yo genyen premye pati a 1 a 0. M ap avanse. M ale nan Koup d'Ewòp dè Nasyon. Remete non nèg yo, non vakabon yo pou mwen la. Neymar pap jwe an Ewòp. M pa pran l. Benzema pa gen Lig dè Chanpyon, pa gen Koup d'Ewòp dè Nasyon. Mané se an Afrik l ap jwe. Mahrez menm bagay la. Firmino se an Amerik. M pa pran l pou Amerik. Brozovic pa gen Koup d'Ewòp dè Nasyon pou li. Ruben Neves, li pa t la lè Pòtigal te chanpyon an 2016. N'Golo Kanté pa gen Koup dEwòp dè Nasyon. Franck Kessie, non se Afriken ok. Cristiano Ronaldo. Gen sèlman Cristiano Ronaldo lan pil moun nou wè la yo ki gon Koup dEwòp dè Nasyon. Kòm se jwè ewopeyen, kon a lè m janbe lan lòt bò a. Busquets, li pa t la an 2008, men li te la an 2012. Jordi Alba, li pa t la an 2008, men li te la an 2012. Nan Koup dEwòp dè Nasyon, ti bò fèb la ap mennen 2 a 1. Sou bò k plen, plen moun nan. Ant Arabi Saoudit e MLS la. Sa vle di donk egalizasyon 1 a 1. M ap avanse. M ale lan Koup di Mond. Neymar absan. Benzema absan nan Koup di Mond. Sadio Mané absan. Riyad Mahrez, Koup di Mond, absan. Sen Maximin, kote w soti a moun sa? Roberto Firmino, e danse l te vin danse lan mondyal. Non, yo pa t menm rele l li menm, podyab. M pa dwe fè sa. Brozovic, e Messi te kouri avè l a tout vadjòl bay piti a fè yon twazyèm gòl. Alex Telles, sa se yon bout jwè. Koulibaly, moun fini. Li te elimine devan Langletè 3 a 0 lan uityèm de final. Ruben Neves, si l te la Mawòk te bat li. N'Golo Kanté li te blese. Jota, menm bagay la Mawòk te elimine l. Fabinho, danse l te vin danse. Edouard Mendy, Langletè te bat li. Malcom, sa pa t nan seleksyon. Zelinski, Zelinski se polonè. Lafrans te bat li. Kon al nan ti bò sa mwen. Sa di donk, lan bò sa m pale la, gen N'Golo Kanté sèlman ki pran mondyal an 2018, lan bò sa. Bò k plen moun nan. Messi! Chanpyon di mond, meyè jwè, balon dò, tout bagay yo nèt. Busquets! Chanpyon di mond. Jordi Alba! Chanpyon di mond. Afè 3 1. Ti bò k pa gen moun nan. Nou wè se yon ekip ranblè k lòt bò a. M ap avanse. M pral nan balon dò. Neymar! On sèl fwa li te twazyèm lan balon dò. Benzema! Li gon balon dò. Sadio Mané, ane pa, li te fin dezyèm. Riyad Mahrez, non pa gen bagay konsa. Sen Maximin, ou fou kot moun sa ka nan fè balon dò. Roberto Firmino, tèt ou pa byen. Marcelo Brozovic, bon ou fou nèt konnya. Kalidou Koulibaly, moun sa fini tankou kreyon. Cristiano Ronaldo, se kriye l t ap kriye lan kadefinal kont Mawòk. Edouard Mendy! Non, Cristiano Ronaldo 5 balon dò. M pa ka, m bliye. Cristiano Ronaldo 5 balon dò, sa fè 6. Malcom, Zelinski, Jordan Henderson, moun sa yo pa janm nan lis 30. A di, lè m fè kalkil la la, bò sa gen 6 balon dò. Ann al lòt bò a. Messi, 7 balon dò. 7 balon dò a 6. Bò 3 moun nan genyen ankò. Sa fè 3 a 1. Ann janbe ankò nan lòt bò a. Nou ap kite balon dò, nou prale kounya la lan soulye dò. Neymar! Sa k t ap mouri kite ba soulye dò pou li. Benzema! Menm bagay la, se soulye Cristiano Ronaldo li t ap pote. Riyad Mahrez! Bernardo Silva mete l deyò lan City. Roberto Firmino! Kijan l rele a ti kolonbyen an? Diaz mete l deyò lan Liverpool. Brozovic! Yo te espere kòm kwowat li t ap pran on Lig dè Chanpyon. Li pa pran l. Koulibaly! Bon, moun sa yo pa lan batay. E dènye moun ki ta pran lan balon dò. Cristiano Ronaldo, li pran 4 balon, li pran 4 soulye dò. E rès yo? Rès yo se ranblè. Ti bòk gen 3 a. Messi, 6 soulye dò. Sa fè 4 a 1 sou ranblè yo. Pil ranblè k al an Arabi Saoudit yo, ke nou pran met foto, nou wè 3 ti grenn nan ap bat pil moun ki la yo. Sa fè 4 a 1 nan soulye dò. 6 a 4. Se moun fini k la. N ap bat kò nou. Pa bat kò nou. Ti blag sa yo pa fè avè m. N ap pèdi. M poko fini non. Meyè jwè koup di mond. Cristiano Ronaldo. Gon ti foto la fò m ta voye l pou ou. E bagay Kemenson nan lanmou? Gon ti foto la e nan meyè jwè koup di mond la m ap voye l pou ou. Sonje m di nou pa vin anba live mwen. M pale nou, m p ap pale nou 2 fwa, pa vin anba live mwen lè nou wè m anonse espesyal Messi. Si w vini, w ap fristre. M pral chache Cristiano Ronaldo pou nou nan meyè jwè koup di mond. Montre pèp la Cristiano nan afè meyè jwè koup di mond. Kevinson, voye ba yo vini, voye ba yo vini. M ap fè yon ti ralanti nan emisyon an la paske m tonbe nan koup di mond, mwen site non Cristiano Ronaldo. Fò m wè sa misye ap remèt. Paske nou pran 3, nou pran 3 nèg nou mete l yon bò pou nou moutre lòt bò a plen moun epi men 3 nèg la ap bat pil moun ki lòt bò yo. Se yon bagay ki grav wi nan koup dewòp, nan koup di mond, e bwa kale, balon dò, bwa kale, soulye dò, bwa kale. Kataryen l ye la, e 3 grenn nèg wi. Sa di MLS la ap kale Arabi Saoudit wi. N ap rekòmanse. Meyè jwè koup di mond Cristiano Ronaldo lan rèv ou a wè sa vòlè pou vòlè l nan rèv men Cristiano kap vòlè balon dò a nan rèv kap vòlè koup di mond lan rèv pandan Messi ap dòmi la biyan vòlè l vin vòlè koup di mond lan a di donk misye se lan rèv li pou l afè yo rele balon dò Thierry kontan. Eske Cristiano te meyè jwè koup di mond? Non, enben ki anbalans sa fè nan menl? Vòlèl vòlèl. Ann ale. Neymar! Li te blese, li pat nan mondyal la, li pat kapab lan afè meyè jwè. Mané te elimine nan uityèm de final. Mahrez, li pat patisipe. Firmino, li pat nan ekip la. Brozovic, li te elimine nan semi final. Koulibaly, uityèm de final, Ruben Neves, kar de final, N'Golo Kanté li te blese, Jota, kar de final, Fabinho, kar de final, Franck Kessie, Kessie te nan mondyal la, m pa sonje non mwen. Mendy, uityèm de final, Malcom li pat la. Meyè jwè koup di mond, Leo Messi, 2 fwa, 2014, 2022. Sa fè 2 zewo. Pa gon grenn moun lòt bò ki janm meyè jwè koup di mond nan vi yo. Messi pran l 2 fwa. Sa fè 5 a 1, ti bòk gen 3 moun nan ap mennen sou bòk plen moun nan. Nou vle m bay toujou? Si m bay toujou, n a mouri sou kont mwen. M p ap bay ankò. Èske nou wè li? A di pa janm fè sa ankò. Afè n ap pran ti bagay vin moutre. 3 ti grenn jwè MLS yo, yo 5 a 1 la sou pil, pil moun mwen k la an Arabi Saoudit yo. 5 a 1. Kon la si m al pale de homme du match bagay sa yo lan mondyal bon bagay la gate Messi se 10 li gen. Nou wè m bay vag. M bay vag tande mesye. M p ap fè sa ankò. Wala, se pa pil moun, e le nonb sa ye. E pa kalite, le nonb ki la. E de moun fini k al fè kòb. Gon lajan lòt bò la al fè kòb la. Men pa anyen ankò. N ap vin pran pòz. Dayè, dayè, nan bagay sa a, klèb ewopeyen yo soti ranfòse. Tout pil moun fini sa yo y ap vann bay, bay, bay Arabi Saoudit la. Se rich wi, Arabi Saoudit ap fè klèb sa yo vin pi rich. Kontrèman a sa nou panse. Klèb an Ewòp yo ap vin pi rich. E se la pou yo vin pran moun. Kon la, ki moun w ap vin pran Neymar, moun fini? Pou 300 milyon. La 300 milyon sa Paris fè 100 milyon. Paris k byen soti. Ou pran Cristiano Ronaldo nan men Manchester, moun fini. Manchester k byen soti. Kòm yo te koupe kontra l. Ou al pran Brozovic lan Inter bagay. Kòb k ap fèt. Èske moun sa yo ap lan lis, èske 30 moun sa yo k la a, m pa konn konbyen yo ye k an Arabi Saoudit la, èske y ap lan lis balon dò 2022, 2023? Non! Pa gen youn nan yo k ap lan lis la. Nan sa k la yo, pa gen youn. M ka parye sa m vle, pa gen youn nan sa yo k ap lan lis Balon dò 2022, 2023. Ki pral bay la an septanm pou, y ap bay lis la an oktòb pou vòt fèt. Pandansetan, m kapab di nou nan 3 grenn ki lòt bò a, wi, ap gen moun k ap nan lis Balon dò a. E se kandida, se favori a. Li prèske 8, 8, 8 a 6 sou nou la. Lè m pran 5 pa Cristiano ak ti grenn pa Benzema. Li prèske 8 a 6 wi. Ala fò n konprann, yo pa jwe avèk jeni, yo pa jwe a moun ki fò. Moun ki fò de tou lè tan ou pa jwe, ou pa fè blag sou li, w ap wont. Konprann? Gen matyè pou y al chache kote pou yo bat nou. Ala ti dezòd sa va fè ankò. Pran, pran, ou pa ka pale de foutbòl. W ap pale Messi lan bòk ki gen mwens moun nan. Nou pa pran pil moun pou vin montre. Ap montre nou. Avèk grenn Messi, bon byen ke Busquets avèk Alba ede l, paske nan Koup d'Europe, se yo k fè bò pa l la bat 2 a 1. Epi lan Koup di Mond tou, se yo k pèmèt li bat 3 a 1. Fò n konprann wi. Ban m avanse. Ya mesye, m pral oblije pale de MLS. Bon, kòm li lan package la, m ap fè sa. Mwen sonje lè bagay lòbèy, Messi pral nan MLS. Bon, sa ke mwen m pa t vle. Paske m konnen bonòm nan ka bay 2 zan ankò an Ewòp. E m te vle l al fini karyè li nan City avan l kite Lewòp pou l te vin nan MLS la, m pa gen pwoblèm apre. Si pa gen dlo m mouri wi. Paske m ap pale san kanpe pandan 2 zèdtan. Mwen te di ke m pa pral antre nan dosye MLS. Paske MLS se yon chanpyona fèb o menm tit ke